katèl. W ap bat mwen granmoun, èske w ap bat mwen? M pa di tann mwen, m pa konn. Epi ki mele dèyè m de katèl a, katèl a, katèl. W ap tann mezanmi. Ebyen bat mwen granmoun. M te nan men pipo m pral pran kòb w ap ban m danje. Mache frè m, al pran pipo la papa. M pa konn sa. Epi se yon ti, bat mwen. Bat mwen! Mache frè, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen frè. Jere sa, jere sa rapid, rapid. Jere sa frè. M pa bezwen konnen. Pipo! Granmoun vin pale w ap vin di kiyès ou pa konnen nan afè pa dòmi vin pale w tou. Granmoun Pipo m pa konn ni de ni twa bagay ansanm avè w. Kale m kòb la zanmi. Zanmi m konnen m di w. Pipo wè m m pa fin nan tete lang la non granmoun. Kale m kòb mwen papa. Kite mele dèryè m Lafrans te dwe Ayiti, Ayiti te dwe Lafrans. Mwen men kòb mwen, m wè yo sezi kle kay mwen baz. Fò w ban m kòb la granmoun. Ki de la kiyèl dèlé m prale ansanm avè w? Dat w ap ban m paw la vini w pral ban m dèlé. Ki dèlé l ye la? M ap ba w dèlé 30 fevriye. Kòman 30 fevriye a Pipo? Kaka sa. Kòman 30 fevriye gen 30 ladan l zanmi? A se men bèt sa. Wè Pipo, wè tanpou m ta vin la m ta pito fon o, m ta pito fon zewo. Wè m ap sezi sa k nan tèt ou a, lè w ban m kòb la m aprann. Ban m sa. Ban mwen. Oh, misye ap pase w nan kaka tout jan, se Jet ki met sa, men. Talè Pipo, sa w fè m la? M kwè bagay sa yo blan voye se pou moun ki gen djòl byen. Pa w fè kou ye Pipo. Talè zòt mal. Pipo. E pa w trayi Jojo? Nope.